Men bon nouvèl la, moun ki gen dyabèt yo sove, yo kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove, UTN Brain Solution an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou w ka fè kòmand pwodui pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodui natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, yo kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. Mwen toujou fè videyo sou chanèl sa, nou tande sa k pase nan kominote ayisyen an, kote yon jèn fi al lage tèt li anba pou l touye tèt li e malerezman tou le 2 pitit li ki se te jimo mouri. Jèn fi sa a, nou konn li nan koma toujou, men daprè anpil, a fò n di rimè, paske nou pa gen prèv, li te nan anpil pwoblèm, li pa t ka peye mortgage li. E mortgage li, li genlè te pran yon sa n ap rele yon rate ki pa fiks, ki a variable rate. Mwen fè anpil videyo sou chanèl sa a. Mwen toujou ap di nou kijan li enpòtan pou nou fikse kredi nou, kijan li enpòtan pou nou prepare tèt nou avan nou achte yon kay. E mwen toujou di nou tou, lè nou jwenn yon realtor ki di, you know what, ou ka achte kay sa, se 3000 dola li ye. M te fèk fè yon videyo sou sa pa tèlman lontan, si gen kèk nan nou ka te tande, nou ka konprann sa m ap, nou ka witness sa. Nou ka back up sa m ap di an. Nan videyo sa, mwen te eksplike, lè w ap achte yon kay USA, se pa mortgage lan sèlman. Mortgage lan gen dwa 3000 dola, but then again, ou gen fees ki asosye avèk kominote w ap rete an. Sa pral depan, wi, you know, pou fikse, pou koupe gazon yo, pou petèt pwòpte pisin, kèlkeswa kote w rete an. E non sèlman sa tou, ou gen property tax, ou gen bil dlo, ou gen bil kouran, ou gen bil limyè. E nou konnen interest rate lan reyèlman wo, gen moun ki pa ka menm achte kay, ki fè tris. E moun sa yo, se pa moun ki working poor, non. Working poor lan se moun k ap travay, ki pa gen lajan. E men nou gen yon seri de Ayisyen oubyen Ameriken tou ki middle class, yo fè kòb, men yo pa ka afford yon mortgage tèlman enterè a wo. Gen moun ki pa ka rete ankò, ki gen anpil pressure sou rezo an tou pou moun achte kay, pou moun fè sesi, fè sela ba. Lè w wè yon moun achte yon kay oubyen moun lan ap afiche yon machin, ou pa konnen nan ki kondisyon, ou pa konnen si l ka peye mortgage li, ou pa konnen si l ka peye machin lan. Ou pa konnen sou ki kondisyon l te pran mortgage sa, machin sa. Ou pa konnen anyen de biznis moun sa. Li pa bon pou nou ape pran yon seri de mortgage. Malerezman, yo di mortgage li te genyen an monte a 800 dola, ki ka mete yon moun nan yon gwo pwoblèm, espesyalman lè w ap viv paycheck to paycheck. Ki vle di ke ou travay, yo peye w, ou peye mortgage, ou peye dlo, ou peye kouran, ou peye leson pou timoun, ou peye manje, epi apre sa, kòb lan fini nèt. Then lè w retravay ankò, ou fè menm bagay la. Paycheck to paycheck. Imajine w yon moun k ap viv paycheck to paycheck, epi yo monte mortgage li a 8%, a 800 dola. Moun sa nan dlo, ok? Men sa ki pafwa pa bon, se paske nou pa enfòme tèt nou tou avèk moun k ap vann nou kay yo. Pafwa yo just, oubyen lender an tou, lender a, oubyen underwriter an, oubyen loan originator an, moun k ap ba nou loan sa yo. Pafwa nou pa gen yon koneksyon avèk yo, se moun k ap vann nou kay la nou gen yon koneksyon. Kisa m vle di pa sa? Ou gen dwa gen yon Ayisyen k ap vann ou yon kay. Ka Ayisyen sa ou konnen l, men blan an k ap ba w loan lan, ou pa konnen l. Sa vle di ou gen dwa pa konfòtab avèk blan an pou w ka poze l plis kesyon, oubyen petèt ou pa t fè rechèch ou avan, ou pa konnen ki tip de kesyon pou poze l, ou pa konnen lè l di w, oh, m ap ba w yon variable rate, kisa sa vle di? Sa vle di li pa fiks, li ka chanje. E lè l chanje, yo monte l a 800 dola, ou nan dlo, ok? So, pafwa nou pa li the fine print. E moun k ap vann nou kay lan tou, Li gen dwa pa konnen pou l li the fine print oubyen li konnen men li just bezwen fè kòb pa l lan paske l gon pousantaj pou l jwenn. La li enperatif menm lè n ap jwenn yon avoka. M sonje m ap fè yon deal la epi m gon avoka mwen rele epi m voye kontra ba li pou l li. Timoun, avoka pa li kontra ditou. Li, chak kesyon mwen poze l, li di, oh, nan ki paragraf? Mwen di l tèl paragraf, tèl paragraf. Oh, m poko li l non. M di, enben oke, te m ba w yon semèn toujou. Mwen ba l yon semèn, rele l, li still poko, li di m li l wi, but lè m poze l kesyon, m wè l pa li l vrèman vre. Ou konprann? Sa vle di ke se nou menm pou ki advocate pou tèt nou. Menm lè nou pran yon avoka, fò nou li kontra ankò. Pafwa, m fin negosye kontra, ou konn sa avoka di m, li di m, waw, ou fè yon bèl negosyasyon. Epi apre sa, l chaje m. Sa vle di ke mwen menm ki chita, ki travay, ki negosye tout kontra, ki li tout kontra, ki di l kisa pou l fè, epi mwen peye l. Sa vle di ke moun yo parese, moun yo pa renmen li. Yo just ap pran lajan, epi that's it. So, ou menm si w pa enfòme tèt ou, e ou nan travay, ou gentan fè bidjè ou, ou di konsa ke men budget lan, men pou dlo, men pou telefòn, men pou cable, men pou internet, men pou mortgage lan, epi men pou manje, epi apre sa yo monte kòb lan 800 dola, sa vle di li pa t fè pati nan bidjè ou. Se sa pou nou aprann tou avan nou achte yon kay. Achte yon kay Ozetazini se yon bèl bagay. Ok, m pa janm di l se yon move bagay. Men nou ka wè sou chanèl la mwen toujou ap pwomote kijan pou fè l, kijan pou fikse kredi w, kijan pou save, kijan pou gade ki sa n ap rele hidden fees yo, fees ki kache nou pa wè yo. Ok, pa egzanp, mwen menm m di nou m achte yon nouvo kay, sa vle di, lè m di nouvo a, sa vle di se yon kay ki fèk bati, sa n ap rele an anglè new construction lan. Dlo mwen, m sonje premye kay m te genyen, dlo m, bil dlo m konn vin 40 dola, men bil dlo m nan kay sa se 200 dola. M rele city an, m mande poukisa, yo di m konsa ke, well, kay la se yon kay modèn, li genyen sa n ap rele, si gen dife, dlo ka deklanche nan tout kay lan, pou kay la pa boule, so, diameter, kote dlo ap soti an pi wide, so se sa k fè yo chaje w plis. Mwen di mwen m pa itilize dlo pou kay mwen pa boule chak jou, m pa wè pou ki rezon n ap chaje m 200 dola. Men imajine w 200 dola sa, si m se yon moun ki te travay chèk an chèk, chèk an chèk, ki pa t gon backup. La, 200 dola sa te gen dwa mete m nan pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w lan? So, sa k pase madanm sa, li reyèlman tris, e nou pa gen tout detay yo, men ou konnen nan kominote ayisyen an, mwen menm m toujou di lè m fè videyo, fò m gen prèv, fò m bay tout detay, men gen anpil rimè k ap kouri sou Lamòl, mari l di li pa konn sa k pase, zanmi l di li se yon chòk pou yo, paske yo pa t wè sa k ap vini. Epi tou, mwen toujou di, nou bezwen yon kominote, ok? M konnen fanm ayisyèn se fanm ki strong, yo toujou di yo pa bezwen zanmi, yo pa bezwen sesi, yo pa bezwen sela ba. Men li enpòtan pou nou gen yon kominote, yon moun pou nou pale avèk li. Nou pa bezwen bay moun nan tout anndan nou, but pafwa n ap soufri an silans. Ok, se sa k fè mwen toujou di sou chanèl la, mwen pa monte sou YouTube pou m fè lajan sèlman, pou m fè biznis sèlman, ni pou m bay enfòmasyon, men pou m fè tou lè de. Pa egzanp, nou gen yon klas, nou konnen mwen vann te pou detox, pou pèdi pwa, te pou tansyon, te pou sik, men nou gen yon klas egzèsis nou fè pou medam yo tou. Malgre nou gen 70 moun, sèlman petèt 4 ki vini, men nou fè l paske nou bezwen kreye yon kominote. Se pa pou di lè nou vini nou pale anpil non, nou pa menm pale, nou just monte egzèse, men se yon sipò li ye. Epi nou desann. Ou konprann, nou bezwen kreye yon kominote, nou bezwen sipò. Si nou pa moun ki ale legliz, chache yon legliz kote nou ye an. Si pastè nou an, nou ka fè l konfyans. Nou pa ka soufri an silans konsa. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout kominote gon, pa egzanp, nan kominote ameriken an, gen menm kominote, bon, m pa menm bezwen di sa menm, paske m pa vle pou nou fache avèk mwen, but tout fanm, tout tip de fanm gen yon òganizasyon, yon asosyasyon, kote ke yo kore len lòt. Ou konprann sa m vle di w lan? So, li trajik sa k pase an, but leson nou ka pran ladan l se ke ranje chita nou, aprann avan nou achte kay pou nou konnen èske nou ka achte l, si wi kijan, poze kesyon, poze underwriter a kesyon, poze loan originator a kesyon, poze moun k ap achte kay la pou ou kesyon, fè rechèch, gade videyo sou YouTube, monte sou Google, epi pa poze avoka kesyon, poze tout moun kesyon, advocate pou tèt ou, di ki fees, ki sipriz ki ka genyen ke m pa wè ou ka eksplike m. Ou konprann? Antouka, rete branche, n ap ba w plis detay sou sitiyasyon sa a lè nou genyen ni. Pa bliye nou gon klas reading comprehension pou timoun. Si w gon timoun twazyèm grade jiska 12 grade, nou vann klas reading comprehension pou timoun yo. Si w gen timoun ki li byen oubyen ki pa, ki gen pwoblèm ak konpreyansyon oubyen ki pa li byen, ou ka pran klas la pou yo. Nou vann klas syans tou an kreyòl. Si w ta bezwen vin yon LPN, yon RN, men syans la pa tèlman kòdjòm lakay ou, nou bay syans tankou anatomi, fizyoloji, makwobiyoloji, chimi, eksetera. Epi tou nou gen yon te detox, te moman, te k ap fè hit lan pou desann vant ou. Nou gen yon krèm òganik natirèl. Si w ta bezwen yon bèl ekla nan figi ou, tèks nou sou WhatsApp, telefòn nan se 973 951 8817. Mèsi, ret branche. Nan pwent tete ou, e reseptè sa yo, kisa yo fè? Yo kominike avèk yon gland ki nan sèvo w ki rele pituitary gland, ok, an nou soulinye l pou w ka wè l pi byen, ki rele pituitary gland. Gland sa yo, kisa yo fè? An nou li pou ou kisa m ekri. Mwen di, mechanical receptors nan pwent tete ou, yo pale avèk pituitary gland ki nan sèvo w pou li ka pwodui de hòmòn ki rele prolactin avèk oxytocin. Kounye a, nou pale de pituitary gland, an nou montre w ki kote pituitary gland sa a ye nan sèvo w. Ou gen de imaj la. Nan yon liv, ou ka wè pituitary gland lan, yo gen dwa montre w li konsa. Ok, sa se de. Kote n ap soulinye kounye a, sa se hypothalamus. Epi sa se pituitary gland lan. Ok, sa se sèvo a. La ou ka wè gland lan reyèlman piti. Men yon lòt foto ankò ki montre w pituitary gland lan, ki kote li ye nan sèvo. Nou di w, an nou retounen nan imaj lan pou nou ka fè yon sòt de summary, paske nou panse tout tan n ap fè lekti yo, epi n ap ba w yon summary, sa ap fasilite w konprann pi byen sa n ap di a. Ok, an nou fè imaj lan pi gran pou w ka wè pi byen. An nou avanse l. An nou revize ankò. Kisa mwen di? Mwen di nimewo 1, bebe kòmanse ap souse tete w. Nimewo 2, gen yon byen balans. Imajine w balans nan tèt. On ti jan pi frèt lè w cho. Se pa sèlman. Sak pase YouTube se Flo, jodi a mwen pral moutre nou kisa timoun yo ap jwenn lè yo pran klas reading comprehension nan men mwen. Ni timoun ki avèk mwen deja, ni nouvo timoun yo, m pral eksplike ou kisa y ap jwenn. Kit sa a, li mande m anpil travay, preparasyon pou m mete design yo ansanm pou nou fè, paske se mwen ki fè tout designing, mete design eleman yo ansanm pou nou fè kaye yo. Kit sa te pran anpil kòb, anpil kouraj, anpil tan. Men mwen kwè l ap bon, pase lè w envesti nan kominote, nan timoun, ou pa ka pèdi sa. Alò, m pa kache pale nou, mwen fè lajan tou wi, paske m pa vle pou nou panse ke, oh, you know, Flo. Non, mwen fè lajan tou. But mwen toujou kwè nan pran swen moun dabò, epi lajan ap vin an degi. Ok, otomatikman. So, kisa timoun yo ap jwenn? Premyèman, timoun yo ap jwenn yon kaye, te montre w kaye an. On sèl fwa, wi, sa vle di ke chak 2 mwa, ou sipoze re-rejistè pitit ou, men sa pa vle di ke chak ou rejistè, n ap li yon nouvo liv. Men se pa pou di ke m ap bay timoun nan yon kaye chak li rejistè, yon plim chak li, non, sa se yon kit m ap ba yo just pou yo ka kòmanse. Ok, so, kaye a byen reliye, si timoun nan te lage yon ti ji sou li, yon dlo, li p ap domaje l, ok? So, sa se kaye sa yo pral jwenn. Sa pa fè pati nan kit lan. Sa, m pral pale avèk nou yon lòt lè. Yon paran ka achte sa pou l ka pran nòt legliz, eksetera. Ok? Epi kaye yo byen koud, m pa konn si ou ka wè. Bon bagay, bèl bagay, biznis moun santi bon nèt. Ok? So, y ap jwenn yon kaye. Sa trè enpòtan. Y ap jwenn, m pa konn si m te di sa, le pli souvan nan, eskize m si m te di sa deja, lè n ap fè reading comprehension avèk timoun yo, nou li diferan tip de liv. Nou li liv ki pale sou syans, liv ki pale sou sante, liv ki pale de tip de manje osi, nitrisyon, liv ki pale sou capitalist sosyete mouvman an, poukisa li enpòtan pou yo fè lajan, konprann taks, eksetera, konprann estrikti gouvènman. Ok. Men fwa sa n ap li yon lòt liv de a timoun yo ki se Bib lan, ok? Bib lan trè konplèks e se yonn nan, se pi bon liv, se pa yonn nan pi bon, men se pi bon liv ou te ka li avèk yon timoun, paske li gen tout eleman literè yo, literary language yo, m pral eksplike nou talè, men li se yon bon mach a swiv pou timoun lan, se sa k fè nou chwazi li liv sa. N ap kòmanse nan Jenèz, m ap voye foto imaj liv lan pou ka achte pou timoun lan, men nou p ap fin li tout liv Jenèz lan nan premye 2 mwa yo. Le pli souvan nou li yon liv chak 2 mwa, men klas sa nou p ap kòmanse rantre nan Bib lan touswit. Nou gen anpil bagay nou pral montre timoun yo avan menm nou rantre nan Bib lan, se sa k fè nou gen dwa. Nou ka li l konsa tou, nou gen dwa. Si w ap gade videyo sa a, an nou di 6 mwa de sela oubyen 4 mwa de sela, oubyen yon mwa de sela, m pa konn ki lè w ap gade li, sa pa vle di ke se menm liv sa n ap li. Paske chak 2 mwa nou li yon diferan, yon nouvo liv. Ou konn sa k fè m di sa? Paske gen moun ki konn achte klas nan men mwen, epi yo pa rejistre timoun nan, aprè 2 mwa, aprè 2 mwa, kan nou fin li liv lan, yo di, oh Flo, m gen liv lan wi, m bezwen pitit mwen nan klas la. M di ou pa ka itilize menm liv lan, paske nou gentan li liv sa, se ou pa t pran klas lan, ou pa, ou konprann? So, chak 2 mwa, yon nouvo liv. Ok. So, timoun yo ap jwenn kaye sa byen reliye, byen bèl, ke mwen mete tout eleman yo, se mwen ki prepare yo. Ok, te montre nou dèyè an tou. The back. Bèl bagay, biznis moun santi bon. Ok? So, lè w sousye de timoun, ou envesti, yo menm tou, sa fè yo vle aprann. Epi, y ap jwenn sticker sheet lan. Sticker sheet sa, m gen dwa voye l ba yo nan premye klas lan. Sa vle di si w rejistre ankò, m pa konn si m ap ba yo l chak tan. Gen de bagay m ap ba yo chak 2 mwa, konsa tou gen de bagay m p ap ba yo chak 2 mwa. Sticker sheet sa, m ka ba yo chak 2 mwa. M pa konnen si m ap chanje ide m. Pase, ou konnen, lè w ap travay ak timoun, fò w evalye tèt ou detanzantan pou wè kijan yo aprann, epi pou wè sa k bon, sa k pa bon, ou menm pou w ka chanje. So, n ap kòmanse, sticker sheet sa, chak yo li yon chapit nan liv lan, yo sipoze li l epi ekri l. Ok, read and write. Apre sa, yo sipoze fè yon rechèch sou li. Epi apre sa, yo sipoze konnen kijan pou yo aplike sa yo li an, scripture an, vèsè an, etc. Epi yo sipoze atache yon priyè avèk li. Nan klas lan, n ap eksplore anpil lòt eleman tou. Konprann? Se pa just li, fè rechèch. Ekri a ekstrèmeman enpòtan, but y ap ekri nan yon fason ki diferan. Te m montre w yon egzanp. Ou wè sa? Se konsa timoun yo pral ekri nan jounal yo. Ou ka wè jounal mwen an trè bèl, trè kokèt, trè chik. Timoun renmen itilize stickers. Se sa fè m ap ba yo stickers yo. Ok? Se konsa yo pral eksplore, yo pral ekri nan jounal yo. Non sèlman y ap ekri, but y ap dekore avèk otokolan. Sa poko fini non, sa m pral fè l pi bèl toujou. Ok, so paske m gen anpil zouti. Yo menm yo pa bezwen fè l bèl menm jan avèk mwen, but gen timoun k ap fè l bèl paske yo renmen sa. So, m gentan pale w y ap jwenn kaye an, y ap jwenn sticker an, epi ou sipoze achte yon liv pou yo. Men liv sa, se pa pou di ke si w gade videyo sa nan 4 mwa, se menm liv sa n ap li. M te gentan di sa deja. Epi w ap jwenn sticker sheets pou yo, m pa konn si se yonn oubyen de. Epi w ap jwenn yon plim, ok? Ou gen dwa jwenn plim sa ki reyèlman bèl, te montre ou, te montre nou. Reyèlman bèl, reyèlman kokèt, chik, ok? Epi, ou gen dwa jwenn plim machin nan tou. Si w bezwen machin nan, w ap di Flo, ban m plim kit machin nan, ok? Te montre kit machin nan, te mete l chita pou ka wè li. Ok, men kit machin nan, se konsa li ye, se yon plim li ye. Ok? Oubyen si w pa jwenn plim sa, ou gen dwa jwenn plim sa. Si w pa di kit machin nan, w ap jwenn ti koulè ki yon ti jan woz yo. Se koulè sa w ap jwenn otomatikman. Ok, so, men ou pa jwenn toulède plim. W ap jwenn yon plim. Li gen dwa sa oubyen sa. Sa gen 6 diferan plim ladan li. Wè, 6 diferan koulè. Ok, so kounye a, mwen gentan di w w ap jwenn yon kaye, w ap jwenn sticker sheet sa, w ap jwenn, ou ka jwenn 2 sticker sheet sa yo, pou yo ka dekore, 1 oubyen 2. Mwen di w w ap jwenn yon plim, li gen dwa plim machin lan, oubyen plim clouds lan, oubyen plim an ki gen diferan koulè. Epi tou, timoun nan ap jwenn 2 paper clips ki reyèlman bèl, te montre w, m mete yo la. Yonn se yon bisiklèt, yonn se yon penguin, epi y ap jwenn yon bèl pencil case. Pencil case sa a, li genyen zip ladan l, ou wè li? Biznis moun santi bon nèt. Li gen zip ladan li pou timoun nan ka mete tout materyèl li. Pase m pa ka di w konbyen fwa yo di m, oh, Miss Flo, m pa gen kaye m lan, m pèdi kaye m lan. M kite l lekòl lan, so kaye sa, se kaye pa m l ap ye, se pou klas lan sèlman y ap itilize l. Epi w ap achte yon bib, m ap di w ki bib, yon liv, n ap kòmanse nan Jenèz, m ap di w ki liv pou w achte, m ap voye kote fotokopi an ba ou. Kisa timoun yo pral aprann nan klas lan? Timoun yo, nou pral konsantre sou reading avèk konpreyansyon, ekri, rechèch, epi ekri nan yon fason ki trè kreyatif. Sa n ap rele creative journaling. Se konsa li rele. Ok? N ap konsantre tou sou literary language yo, tankou metaphor, personification, simile, alliteration. N ap konsantre tou sou nouns yo, pronouns yo, verb, adjective, adverb, preposition, conjonction, etc. Trè enpòtan. Nou pral konsantre tou sou 5 staj ekri yo, ki se ekspozisyon, aksyon, pwoblèm, rezolisyon, eksetera. Nou konnen Bib lan, se yonn nan liv ou ka itilize pou ka montre literati anglè oubyen fransè, paske l gen anpil, anpil, anpil biblical genre, ok? Pa egzanp, narativ, lwa, powèt, pwofesi, wisdom, gospel, letter, irony. So, n ap eksplore tout sa nèt. Epi tou, lè n ap kòmanse, nou p ap kòmanse dwat nan Bib lan. Ok? N ap kòmanse avèk estrikti Bib lan, layout lan pou timoun lan ka konnen kijan Bib lan striktire, ki kote liv yo ye. Pa egzanp, ou genyen diferan liv, ou gen lwa, ou gen istwa, ou gen powèt, ou gen poetry, ou gen major prophet yo, minor prophet yo. Timoun yo sipoze konnen sa. Ou konprann? Ou genyen church, ou genyen gospel, ou gen lèt Pòl te ekri avèk legliz, eksetera. Revelasyon, eskize m, pwofesi. So, tout sa timoun nan sipoze konnen estrikti Bib lan. E pa egzanp, anba lwa, fò timoun nan konnen, gen 5 liv anba lwa, gen Jenèz, gen Egzòd, gen Levitik, gen Nonb, gen Teyonòm, Deuteronomy. Anba istwa, fò yo konnen gen Jozye, gen Jid, Rit, eksetera. So, n ap eksplore estrikti Bib la avan pou timoun nan ka konnen, ok, si m bezwen Jenèz, ki kote Jenèz ye? Oubyen si m bezwen li Jozye, anba ki liv li ye? L ap anba istwa, li p ap anba lwa. Si m bezwen li de Sòm, anba ki kote Sòm ye? L ap anba powèt. Si m bezwen eksplore major prophet yo, ki kote l ye? Èske l ap anba lwa oubyen anba istwa? Non, l ap anba major prophet yo. So, trè enpòtan pou timoun yo ka konnen estrikti Bib lan, se de sa n ap kòmanse avan. Kit sa, anpil, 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 anpil travay, men machin mwen, m gentan heat press anpil bagay, ok, so se yon pwojè ke mwen fè avèk kè men tout te òganik natirèl yo. Pa bliye text mwen sou WhatsApp 973951817 pou nou ka òdè krèm òganik natirèl pou tach, savon, epi te pou sik, te pou tansyon, te pou detox, epi rejistre nan klas reading comprehension. Nou gon klas egzèsis nou fè tou. Se sa k fè avèk bag sa, mwen envesti pou m fè bag sa lè m ship yon seri de bagay ba nou. Mwen bezwen pou nou ka vin egzèse avèk mwen. Mwen ekri l sou bag lan pou nou ka konnen, pou nou sonje, pou nou ka vini. Egzèsis lan trè enpòtan, ok? Dòmi an trè enpòtan tou, bwè te yo, egzèse. Mwen swete n ap text mwen sou WhatsApp, telefòn nan se 973951817 pou nou ka rejistre pitit nou nan klas lan, pase klas la pran pli vit. Mèsi.